E chyen sa Natacha achte a la, Natacha gen pwoblèm gason. Nou konnen se yon moun ki ap fè foulay sou Facebook, ki renmen gason, k ap achte soulye 1000 dola pou gason, k ap achte bagay 2000 dola pou gason, k ap fè gason kado, ki gen foli bay gason rezidans. E Natacha fè nenpòt 38 m kwè eksperyans gason. Nèg pase, kraze, pa rete. E lè Natacha wè sa, li wè l gen pwoblèm paske Natacha se moun ki gad pòno anpil. E si m manti, m manti apre Donald. Donaldo rele m li di m menm. Natacha, ansyen madanm ni, Boudo, Donald Boudo. Madanm ni gade pòno anpil. E ki pòno l gade se chyen. Lè chyen ap kraze fanm. Se pòno sa yo Natacha gade. Chyen sa Natacha genyen an, li manje 300 kilòt pou Natacha. Chyen sa yo rele Jimmy an, Jimmy manje 300 kilòt pou Natacha. Fouk li tèlman santi, m manje 300 kilòt. M pa m antre nan chanm nan, e Jimmy, e mwen. Ou konnen, e mwen menm, se malpwòpte m manje. E chawony m manje. M antre nan chanm Natacha, m manje chawony. Ou konnen chen m ye, chen m ye. M antre nan chanm Natacha, m manje chawony wi. M manje 300 kilòt. A 2 kilòt santi non. Kounye a pou m montre w jèn fanm sa kounye la ou bezwen nèg pran lang avè w, kounye a ou bezwen nèg pran lang avè w, dan w chaje kras, fouk ou kanni, e fouk ou pouri, kounye a ou bezwen nèg pran lang avè w. Hein, fouk ou kanni, kounye a ou bezwen nèg pran lang avè w, e pa vre? Fouk ou pa bon, w ap mache ranse nan figi moun. Wi e Jimmy menm e chen an manje 300 kilòt pou Natacha. Ay fouk la pa fouk la pa santi bon menm non. Men chyen sa gon travay li fè pou Natacha. Paske anpil nèg pa vle lanbe Natacha, pa vle bal bèf la. Antouka chyen sa e li k ba Natacha bèf la. E li k tete Natacha, e li k ba Natacha zen an chyen sa, se mennaj Natacha. E si n pat konn sa m di nou sa jodi a la.